Bon, kòm m wè Ti Prestans, dènye tan sa li pa etidye, bon m etidye pou li, petèt li ay konpoze ak on bagay. La mathématique est une science qui étudie les animaux dans ses ensembles. Bòs mwen. Et qui fait technique. Oh! Sa k gen la? M wè w te voye rele m wi, men mwen wi. Kòman w ye konpè? Ou mèt fè on ti chita. Ok, pa gen pwoblèm non. Monchè konpè pa m nan. Eskize wi, se on granmoun m ye. M konnen. Ou menm se on ti jenn gason. M konnen papa m nan. Men kòm e sèl ou menm ki fè filo nan zòn nan. Wi. Sa vle di ou menm, ou se on konesan sab. Ok, ok, bòs mwen. Ou wè sa m di w la wi? Wi, pa gen pwoblèm. Men mwa, men, konpè, m bezwen on ide nan men w. Ti nonm mwen pa janm pase lekòl. Oh, oh. Mete l lekòl, li pa janm fè bèl mwayèn menm, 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 menm. Sa k pase? Ou pa eseye tankou mennen l lopital, tout bagay sa yo? Monchè, ou konnen nèg pa vrèman gen kòb nan peyi a, pwoblèm. An men, lè e malere, gon lòt opsyon ou ka itilize. Fè l kopye nòt la, epi chak li vini, siye bouda l afè l, l ap tou skane l, epi yo pral chita nan sèvo l. Wi, y ap chita nan sèvo l konsa. Depi w eseye sa, w ta wè l pa bon. Se kòmsi li fè screenshot li. Wi, w annik pase l, li screenshot li nan bouda l, epi l monte nan tèt la. Ok, konpè pa m nan. Y ap monte tankou lafimen. Ok, wi. Ok. E sa w te fò menm? Wi, bòs la. E sa k fè m filozòf la. Jè m ye la, m te fin fè bak 1, m fè bak 3, m fè bak 2, m fè bak 4, apre sa m te menm fè bak chen, m fè bak chat. Yo di m ou te loreya zònal. Wi, m te. Dènyèman, gon ti fi m t ap tande nan radyo ki te loreya nasyonal, ou te loreya zònal ou menm, se ou ki te loreya pou zòn nan. Wi. Ok. Se te mwen menm, wi. Ok, konpè. Anben, antouka, jan m di w la, m ba w konsèy la, m ap lage paske m gon reyinyon m pral la. Dakò. M gon reyinyon m pral la. Wi, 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 wi. Anben, n ap pale, bòs la. Yo di m fèk gon gang ki fòme nan zòn nan, pral nan reyinyon? Ale. Ah, ok. Ah, ah. M ap jere, bon e mwen e li. Men ni, la philo Joseph Philisis, e Tereximus. Papa, sa k ap fèt la? Oh. E laten an m ta fè pou ou la, wi. Ah, papa, ou konn bagay yo. M konnen mwen si m pa etidye w menm, ou p ap janm etidye. Ah, papa. Ka tou ou pa etidye, papa, sa pa anyen. Bon, e Prestans? Wi. Bon, ann pale serye. Gon ti ka, ou pa gon ti ka konsyans menm Prestans? Wi. Gade mizè m ap pase pou ou. Wi. M tonbe, m ap boukannen dlo. M ap pase farin nan praswa pou m jwenn grenn ki bon yo pou m ka peye lekòl pou ou, Prestans. Ay di pou kounya Prestans pou pa pase lekòl Prestans. Papa, rektifye mwen sa, ou pa peye lekòl pou mwen. Se yon lekòl èd, m al ladan l. Konbyen kòb ou bay? Si m pa t fè ti figi m frijèt pou m al mande èd la pou ou. Ay papa vin zòzò la, a level pa m nan ou panse ou ka ban m pye rèd, e ou di gè w ye? Ou fin jenn gason, apa kounya w ap pale m de ou, m pa konn non moun w ap di m yo. Hein? Prestans fò w pase lekòl la Prestans. Papa, papa tande sa m pral di w la wi. M ap tande w. Papa. Manman w mouri e mwen k pou fè, e mwen ka fè e defè. Papa, kounye a w pran m pou yon nèg sòt. Poutan e ou k sòt la wi papa. Non gwo lò t ap toujou di m sòt. Tande papa. Ou t ap toujou di m sòt. Tande papa. M mete w lekòl. Ah papa tande sa m ap di w la. Chak kilè yo fè manje nan kay la la. E lè vakans wi. Non lekòl yo bay kantin. Non men menm si m konnen. Gade dimanch la. Dimanch la m te fè yon bèl manje. Ah lè dimanch la m kwit mayi moulen. Lè fini lè fini m kwit yon ti pla men diri pou vyann. Lè wikenn a lè vakans yo fè manje la wi papa. Tande. Non lekòl papa. Yo bay manje frè m. Yo bay kantin nan lekòl la, m ap fè NS 3 papa. Se m al goumen pou m pase papa. M pral nan NS 4, lè m nan NS 4 la, m pase nan NS 4 la. M tou fini, yo p ap pran m nan lekòl sa ankò non. Konnya, yo bay manje nan yon lekòl. Pitit mwen padon. M pa toujou vin a manje la. Padon konpè. Konnya, lè m pase a m fin a lekòl la. Kiyès k ap vin a manje yo bay nan lekòl la la pou ou? Padon pitit mwen. Ou wè sa m ap di w kounya? Si w pase m ap vin ak manje la. Ou ta gen malè w pase m ap foure chèz sa nan kou w. M ap foure chèz sa nan kou w. Pase pou ta pase. Wè cheri. Depi m Men mwayenn nan ap toujou rete bon m ap fè 16 an nan lekòl. Mwayenn NS 3. Ou bon mwayenn 2 petèt. Mwayenn 5 m pa la ban menm menm menm. Enben e pa pase pou m pa pase menm wi. Mwayenn 1, mwayenn 2, mwayenn 3, mwayenn 4. Depi nou gen nan 4 nou estòp. Papa. Papa.